yo rele kòd sa a código QR. Sa yo rele QR an espanyòl. E nan videyo sa m pral montre w kòman pou jenere yon código QR. Avan m kòmanse, ban m montre w, pa egzanp, QR. Ok, kisa ki yon código QR? Ann ale nan imaj. Ok, men la, sa li rele código QR. W ap wè anpil dokiman genyen ladan l lè w skane l, donk ou kapab tou jwenn dokiman orijinal lan anndan sa. Ok, kounye la, sa ki enpòtan, m pral montre w ou menm kòman ou kapab fè l. Ann ale. W ap bezwen aplikasyon sa a ki rele Canva. W ap antre sou li konsa. Ok, pa egzanp, la gen youn mwen te fè deja, ban m efase l. Kounye la, m pral montre w a zewo kòman ou kapab fè l. Ok, imedyatman w antre la, w ap vini a goch lan la, w ap chèche app sa, kote ki di app, w ap klike sou li konsa. Lè w fin klike sou li, w ap fè yon ti desann. Lè w fè yon ti desann, w ap rive la, w ap wè yon kote ki di QR code, ok, QR code, w ap klike sou li konsa. Kounye a la, lè w klike sou li, w ap wè li mande pou mete yon link la. Donk, mwen pa gen link nan moman. Kisa pou m fè? Donk, mwen prale sou platfòm mwen an ki se Migra Express, pa egzanp. M ap antre sou Migra Express. Ok, m ap vini la. M ap klike la. M ap kopye domèn nan ki se link Migra Express la. Ok, m ap kopye l. Kopye. Ok, kounye la m ap retounen sou Canva. M ap vini la kote li te mande m link lan. M ap fè sa. M ap fè yon klik dwat epi m ap mete link lan la konsa. Ok. Otomatikman mwen mete link lan, n ap wè la li mande mwen, di m pou m rejenere yon kòd. Ok. Kounye la m ap klike la. Ok, gade. Otomatikman m klike la, donk men kòd la. Kounye la, sa ki enpòtan an, nou pral kapab wè èske kòd sa l ap sèvi. Nou kapab agrandi l, nou kapab fè l pi piti, nou kapab agrandi l konsa. Ok, kounye la, sa ki enpòtan se wè èske li ap fonksyone. Pa bliye, sa m te sot kopye an, mwen mete an, se te sa ki se platfòm sa. Ok, kounye la, nou pral wè si l fonksyone. Pou m wè si l fonksyone, mwen genyen telefòn mwen. Mwen pral konekte telefòn nan avèk òdinatè a pou m kapab wè èske código QR sa li fonksyone. M ap vini la sou telefòn mwen. M ap konekte l. Otomatikman li mande m yon modpas. Ok, modpas la, se sa. Se 53 60. Ok. Ok, la telefòn nan deja konekte avèk òdinatè. Ok, la mwen sou telefòn nan. Kounye la m pral chèche kopi, m pral chèche eskane kòd la. Kounye la si m fè sa, mwen fè yon ti desann. Ok, m ap vini la nan telefòn nan, m ap fè klik. Ok, la li ban mwen opsyon pou m eskane. Ok, kounye la m ap vini la, m ap eskane l konsa. Lè l ouvri, m ap wè kisa k ap ouvri. Men ni, otomatikman, nou wè lè m eskane l, li ban mwen platfòm Migra Express. E kounye la, si m ta fè l yon lòt jan, si m ta fè yon lòt, pa egzanp, si m ta pran, e si m ta ale ankò sou lòt platfòm mwen genyen an, mwen pran, mwen pran lòt platfòm nan ki se ITES Shop, m ap ouvri l. Ok, kounye la m ap pran link lan. M ap kopye link lan. M ap vini sou Canva ankò. M ap retire link sa a. M ap vini la, pa egzanp. M ap m ap elimine sa. M ap vini la, m ap elimine l. M ap retire link sa. Ok, kounye la m ap vini, m ap mete lòt link lan mwen sot kopye a. Konsa. Epi m ap klike sou rejenere. Ok. Kounye la, n ap gade, nou wè nou gen platfòm sa la. Se sa? Ok. Kounye la, m pral eskane sa pou m wè èske l ap ban mwen, li ta dwe ban mwen platfòm sa kounye la. Sa. Ok. Ann gade. Kounye a m ap sòti sou li. M sòti sou li. Kounye la, m ap vini la. M ap klike la. E kounye la, m pral eskane sa. Vwala, otomatikman, mwen eskane sa, li ban mwen Ethershop. La nou kapab wè kòman nou kapab fè yon código QR nan yon segond. Defwa nou konn rive n al manje yon kote, e nan yon restoran, epi lè nou rive nou wè e se sa a sèlman nou jwenn sou tab lan. Donk pou nou eskane l pou nou kapab jwenn e meni yo. Donk se konsa yo fè l. E nan yon lòt videyo m kapab montre ou kòman pou kapab mete yon meni nan sa. Si videyo a itil ou, pa bliye kite yon kòmantè e pataje l. Si w potko abòne, abòne, like, epi mete l sou tout a chak fwa ke nou lage yon videyo pou kapab jwenn notifikasyon. Non m se Evens Paul, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi paske w abòne.